Donald Trump se yon move repitasyon pou politisyen ameriken yo. Poutèt plizyè prezidan Etazini yo te moun ki te okipe plizyè pozisyon nan gouvènman an deja. Biden, Clinton, Obama, Bush, Reagan, moun sa yo te avanse nan karyè yo, piti piti jwenn plis pozisyon eli enpòtan, epi finalman tounen prezidan. Donald Trump pa t ni gouvènè, ni majistra, ni senatè. Li pa t okipe okenn pòs gouvènmantal oswa eli. Men, li te vin prezidan touswit. Paske politisyen ameriken yo, ki pase tout lavi yo nan pòs gouvènmantal, pa kapab jere kriz peyi a. Pèsonn pa kapab jere li, ni repibliken, ni demokrat. Epi pèp ameriken an te fè yon bizisman, olye yon politisyen prezidan, yo espere ke li ta ranje sitiyasyon an. Se poutèt sa, Trump se yon move repitasyon pou tout politisyen Etazini yo, repibliken ak demokrat, tout moun. Men menm Trump li menm pa kapab jere kriz la.